Hello. Yeah, so m ap kòmanse di yon trè gran bonswa avèk chak fan Tony HD yo. So, e nou konn sa l ye deja. Depi w di Tony HD, ou gentan wè sinema, ou gentan wè. Bon, depi w di Tony HD, ou wè sinema tenko. Ok, bon, mezanmi, nou konn sa l ye deja. E sa fè lontan ke nou pa fè ti pale. E lontan ke nou pa mete nou a la dispozisyon e pou nou pale avèk fan yo. Men jodi an, so, m te panse pou m te fè yon ti pale avèk nou nan yon ti videyo. M kapab di nou wè Tony HD wi. Nou bouke wè Tony HD. Nou wè Tony HD, men nou wè l an aktè, nou pa wè l an pwodiktè. Sa vle di m kapab di nou wè pèsonaj aktè an, men nou pa wè pèsonaj la an vrè. Ok, nou pa le vrai Tony. Ok, le vrai Tony. E m ka, ok, m ka vin avèk yon lòt tèz osi, wi. Nou wè Michael, men nou pa wè Tony. Ok, mezanmi, tout moun sa e Tony. M kapab di, l'homme le plus cool de la ville. De Moscou. The most, the most, the most, the coolest boy in the city. Le plus, ok, l'homme le plus sage de la ville. Ok, e kidonk, sa fè lontan ke nou pa fè ti pale. Deja di. Ok, kidonk se apwopo de yon pwojè ke nou pral gen pou nou lage nan disi pe de tan, e au cours de mois de mars à venir. Nan mwa de mas la k pral vini la, nou pral gen pou kòmanse travay sou pwojè sa. E menm ke li pa ka kòmanse, kapab di lage egzakteman, men li ka kòmanse bay trailer a, kèk ide, kèk apwòch, kapab di sa, apwopo de pwojè a. Ok, se yon trè bèl ti pwojè li ye. Pa ti pwojè non, gwo bout tonton pwojè. Paske m menm di l ti a. Wè, wè, se yon trè bèl pwojè. E se jis ke yon moun, m ap di yon pèsonaj ki gen yon moun ke l renmen. Epi, menm moun sa ke l renmen an, renmen l osi. Men malerezman, moun nan pa rive di l sa. E li menm osi, bon, m pa konn si pa timidite et autres, oubyen la peur d'aimer, tout sa. So, li pa rive di moun nan ke l renmen l, mezanmi. Waw. Sa pa fè ke cho au cœur, mais ça fait du mal. Du mal, du mal de souffrir, justement, ça fait du mal de souffrir. So, w ap soufri pou yon moun ke w renmen e pou yon moun ki renmen w. De soufrans a la fwa, wi. Yes. Li menm ke m vini avèk pati fremisan, bon. Se yon tèz, se konsa li ye, jisteman. W ap soufri pou yon moun ke w renmen e ki renmen w, jisteman. Men malerezman, ou pa rive di l sa. Epi li menm osi, li pa rive di w sa osi, bon. M pa konnen, se menm jan m di l la, m pa konn si pa timidite oubyen la peur d'aimer, hein, li menm ki eseye fè tout jès pou moun nan wè ke w renmen l. E jès sa a vrèman vre, l dekouvri l ke w renmen l. Ou menm osi, ou fè de jès ke pou moun nan dekouvri ke w renmen l. E li apèsevwa sa. Men malerezman, nou youn pa gen kouraj pou youn di lòt ke l renmen l. Fasinan. Ok. Alò, mezanmi, bèl pwojè sa, nou pral jwenn li nan yon ti tan a vni, au cours de 2 mois ou 3 mois, m kapab di. Wè, wè, n ap jwenn li trè byento. Ok, èske m ka di babay? M pa ka di babay granm maten sa, apèn nou kòmanse, an. Apèn nou kòmanse, m pa ka kouri di babay. Ok, ann fè yon ti pale de la rencontre d'un vrai amour. Yes. Bon, m kwè ke tout moun gentan gade La rencontre d'un vrai amour, wè. La rencontre d'un vrai amour, se yon si bèl pwojè, kapab di ki gentan rive sou sizyèm epizòd lan. E nou pral travay lan sou 7, 8, 9, 10, a kontinye. Mwen swete ke tout moun ap rete, wè, konsa, reste éveillé. Ok, lè epizòd yo ko lage, kouri al gade avan. Kouri al gade yo avan, so w kapab apèsevwa kisa k lage. Epi lè w ap gade videyo osi, pa bliye kite yon kòmantè, mezanmi. Kòmantè an, m toujou ap pale sou sa, so li trè enpòtan, non sèlman li itil mwen, li itil aktè yo, ok, aktris yo osi, chak grenn moun ki jwe nan pwodiksyon an, so li itil yo. nan, paske moun nan gen dwa gen yon konpòtman sou sa vle. So, yon tout desizyon, menm jan nou konn di l lan, m pa pale fò. Men m ap montre nou ke m pale fò, m ap tèlman pale fò, menm sot nou pral sot. Ok? So, e pa ti bagay piti ki pral vin la, so nou toujou panse. Ok, bon, se menm jan m di l la, e la Content Ground, nou se yon si bèl pwojè. Nou pral gen pou n wè, so. Li pa osi fasil konsa pou di rankontre yon vrè amou, yon vrè amou mezanmi. Bon, m pa menm bezwen di nou sa menm, nou konn sa. Rankontre yon vrè amou se pa yon bagay ki osi fasil ke sa. Lide menm ke ou ta rankontre yon moun ke ou menm ou amoure de li, li menm li amourez de ou osi, bon. Kapab di, w ap jwenn difikilte kanmenm paske bèl lanmou, bèl siksè epi bèl trajedi man. So, bèl traka osi. So, bon, se sa li ye, mwen m dakò. Paske pa gen lanmou san mizè. Pa gen lanmou san tristès. Depi w di lanmou, wè tristès. Kidonk, se menm jan w di l la, timoun pa renmen, kidonk, fò gen kè pou sipòte. Lè yo di kè pou sipòte l la, pa kè pou renmen, non. Kè pou sipòte eklabousi yo. Kè pou sipòte chòk ke ou pral rankontre nan lanmou an. Ok, se pou sa yo di de timoun pa renmen, se de granmoun ki renmen, alright. Kwè nou tout dakò avè m. Alò, m ap di nou orevwa guys, a la prochèn.